Avèk nou ankò, se Jephté Alexandre nan pwogram sa ke nou rele Refleksyon Peyizan. Nan Refleksyon Peyizan, nou la pou mete limyè sou yon seri de bagay k ap pran pa nan lavi nou. Bon, e lwa sa ke nou pral pale avèk ou a, se yon lwa, si ou pa peye atansyon avèk lwa sa, li ka petèt vini yon ba ki pa ede w siksè nan lavi w. Kisa lwa sa ye? Lwa sa se senpleman sa yo rele lalwa sajès la. Li mande pou yon moun genyen sajès nan lavi sa pou w viv. Sa k fè sa? Paske, lè pa egzanp, yon moun genyen sa yo rele sajès, gen anpil bagay ke moun sa li vini ka fè. Epi tou, si moun sa anpil fwa pa gen sajès tou, moun sa ka se yon moun ki chaje avèk talan. Men, talan sa yo, yo vin pa fè okenn efè akoz de sa ki rele sajès la ki pa an pratik. Sa k rele sajès? Bon, pou nou ba w sa nan sans ke ki enpòtans ke sajès genyen lè yon moun genyen l oubyen lè yon moun pa genyen l. Lè yon moun gen sajès, ou toujou wè sa, si se jan moun nan ap mache sou ou, jan moun nan ap pale avèk ou, ou wè diferans sajès la, jan moun nan ap apwoche w avèk yon seri de yon sitiyasyon, ou wè sajès la, jan moun nan ankadre w, ou santi sajès la. E nou konnen nan lavi sa n ap viv la, genyen yon seri de sitiyasyon, vrèman vre, ki ou pa genyen opòtinite pou ou montre sajès. Men, de tout fason, sajès jwe yon pati ki trè, trè enpòtan nan lavi siksè yon moun. Yonn nan bagay ke Dye bay lòm, li bay lòm chans pou lòm reflechi avan li aji. Nou nan yon plas ke nou ka di lòm se bèt ki pi entèlijan sou tè sa n ap viv. Se akoz de sajès sa ou wè lòm ka fè yon seri de bagay. Bondye bay lòm chans pou l panse anvan li reyaji. Bèt la, li pa gen chwa pou l reflechi. Bèt la, li just leve monte, desann. Si l bezwen manje, li manje. Li pa gen chwa dayè pou l mete okenn envansyon. Li pa gen chans pou l envante yon bagay, sa k fè ou poko janm tande yon animal bati yon building. Non. Wi, gen kote ke zwazo yo, yo fè yon ti kaj, nan kaj sa, yo pwoteje tèt yo lè genyen lapli. Men, ou pa ka di ke l ale pi lwen ke sa. Men lòm nan li menm, non sèlman li ka fè yon kaj, li ka fè yon machin, li ka fè yon avyon, li ka fè yon pon. Nou arive ale nan lalin. Èske nou konprann? Rezon fè tout bagay sa yo fèt, se paske nou gen sa yo rele sajès. Nou gen chwa reflechi a. Èske nou konprann? Nou pa just aji, boom. Nou pa just aji, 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 aji. Bondye ba nou yon chans pou nou reflechi. Si Bondye, pa egzanp, ta vle fè yon bagay, Bondye jis ouvè bouch li, epi l fè l. Men, lòm, si lòm ta vle fè yon bagay, Bondye ba l chans, li, petèt li ka ouvè bouch li, men, li gen yon reta. Reta pa l la, menm si l di l ak bouch li, fòk li kounye a itilize sèvo Bondye ba li a, li pral itilize dwèt sa yo Bondye ba li a, li pral itilize bouch li, li pral itilize zòrèy li, li pral itilize zye l pou petèt pou sa l vle fè a vin fèt. Yon bèl egzanp, si Bondye, nan konesans li, nan konpreyansyon l, nan omnipotans li, li di kabann. Kabann parèt. Men, lòm, si lòm ta di kabann. Kabann p ap parèt, lòm kounye a gon reta. Aprè l fin di kabann nan, kounye a li pral oblije itilize dwèt ke Bondye ba li yo, li pral itilize zye Bondye ba li yo, li pral itilize panse Bondye ba li a, li pral itilize tout pye l, tout pati nan kò li ke Bondye li menm li ba li, kounye a li pral kreye yon kabann. Epi, yon mwa de moman sa, ou ka vin wè kabann nan parèt, paske lòm, sa Bondye bay lòm nan, li mete l an pratik, epi kounye a li fè kabann. Èske nou konprann? Men bèt la, li pa gen chwa. Non sèlman bèt la pa ka pale, li pa genyen dwèt, li ka genyen, li gen yon tip, li gen yon tip, yon fòm de dwèt. Men, li pa, tankou m ta di w, li pa gen, li pa ka fè tout sa ke lòm nan ka fè. Sa pa vle di ke bèt la pa kominike a lòt bèt. Men, nou konnen ke bèt la poko bati, li poko ale, li poko bati anyen ki pou ale nan lespas kòm nou menm lòm nou fè. Men, sa pa vle di se yon sans de desann n ap desann bèt. Tout kreyati, tout bagay ke Bondye fè, se yon bagay enpòtan li ye, nou p ap desann bèt, men nou vle fè w konnen ke genyen yon tip de limit ant bèt e lòm. Ki vle di ke lòm li menm, li genyen anpil chwa anvan l fè yon bagay. Se sa k fè, gen anpil moun ki fè w konnen ke sèvo sa w genyen an, se pa jwèt. Tout sa n ap fè nan lavi an, fòk nou toujou fè sa yo rele reflechi. Fòk ou toujou reflechi. Se la sajès vin fè yon pati. Èske w konprann? Pa egzanp, lè pa egzanp ou gen sajès, lè pa egzanp ou gen sa yo rele bon konprann nan, ou pa pale nenpòt ki jan. Ou pa di nenpòt bagay. Ou pa trete yon moun nenpòt jan. Èske w konprann? Ou vin aji avèk sa yo rele sajès. Sajès jwe yon gwo pati nan yon moun ki ka vini reyisi oubyen yon moun ki pa reyisi. Pou w reyisi nan lavi a, pou w fè yon seri de siksè nan lavi a, li mande pou w genyen yon sans de reflechi. Fòk ou toujou panse ke fò m reflechi. M bezwen di yon bagay, men fò m reflechi. M bezwen reyaji, men fò m reflechi. Paske si pa egzanp ou jisteman reyaji, ou ka pa jwenn bon rezilta. Men pa bliye, ou genyen sa yo rele chwa. Ou gen chwa pou panse. Ou gen chwa pou fè yon ti kalkilasyon. Ou gen chwa pou fè yon ti analizasyon. Epi, ou reyaji. Lè w fè l konsa, chans pou w gen siksè a, li vin pi gran ke si ou jis aji san reflechi. Refleksyon peyizan.